Izi, ann ale, nou pa viv nan lòt peyi, ann ale. Non, papa, lage m. Non, pa kite l chwa fè m. Ann ale, Izi, nou pa viv nan lòt peyi, Izi, ann ale. Non, Izi, ann ale, Izi, w ap wè yon lòt fwa. W ap wè yon lòt fwa, Izi, w ap pale ansanm avè l. Ann ale, Izi. Dayana, m ap ba w sa pou toujou sonje m. Toujou sonje m. Mèsi, m ap kenbe sa kòm pwomès. Ou kwè Izi ap toujou chanje m? Kon l ban m chenn sa, m ap mete l nan kou m. Sa m rayi a manzè a wi. Mon amour, sa k ap fèt la cheri? Oh chéri, sa k ap fèt la? Ou te vin di m cheri. Bon cheri, sa te gentan ou fache konsa? Pou m pa t fache, ou mete m kanpe ap tann ou la, ou fon ane. Ou konnen fò w kite defo sa w genyen an. Ou gen dwa konnen m ap. Ou konnen m pa ka sòti nenpòt jan nan lari a, oh. Men fòk ou chanje, paske ou gen defo sa menm, nenpòt kote m pral avè w, ou jis mete m chita ap tann ou epi ou menm w ap regle afè w. Pa fè m la pou sa tout valè sa la wi. E fini m ap pale avè w ti de milèt sa nan figi w la. An palan de sa, pale m de mennaj ou a non manman. Oh, waw! Bon, sa k pase l la l menm? Sa k pase m, mwen damou. E sa k pase m cheri? Se konsa gon jan li trete m. Gon jan li pale ansanm avè m. Waw! Se yon bagay inesplikab. Ban m di w yon bagay. Konbyen tan w gen depi w rankontre avè l, ou gentan gon jan l trete w, gon jan l pale avè w. Ou konnen jèn gason deyò yo gon bagay, depi yo jis rankontre avè w, bèl timoun, ou anfòm, yo jis bezwen itilize w, yo jis ap pote w nan tèt, y ap di w cheri m renmen w, m sesi se lòt bò. Epi gon jan, yo di w, yo jis di w je t'aime epi w gentan tonbe. Ah cheri, m konprann sa w di a, men li menm li diferan. Fò m ta esplike w, wè fò w ta la, fò w kòman l trete m, li diferan anpil. Li diferan anpil cheri, se w m damou l e m wè l renmen m tou. Sèl konsèy m te gen dwa ba ou, m te ka di w konsa ke piga w lage tout ou menm nan li menm. Ou pa sipoze nik rekonèt yon moun paske li demontre w ke l renmen w, li ap chouchoute w. Paske jèn gason deyò a yo ap jis montre w yo renmen w, pafwa yo pa renmen w vre, yo jis bezwen itilize w paske w se yon bèl timoun ou anfòm. Yow, nan solèy cho sa m vini la baz la blanch konsa menm, youn nan nèg yo pa fè baz menm, sak pase konsa? Waw, m fon chita m wè si youn nan nèg yo pa vin la. Ooh, gad yon chalè Bondye. Sak gen la wi ti men. Poze frè, sak cho? Ou konn men. Ya m pa wè men. Oh nèg la men, m la lontan men, m wè nou kraze baz men. Bon, m sot anba m pa wè pèsonn men. Yo, m la lontan wi men, nan solèy cho a m vin la wi men. E Wendy men. Ah, misye kraze baz monchè akoz yon ti fanm misye fèk jwenn la men. Misye damou wi frè. Konsa misye ye men, misye toujou nan stil sa men, ak kraze baz men, depi maten m vin la men, m pa wè misye men. Shit men. Yo, misye damou akoz yon ti fanm misye jwenn anba la frè. Misye ka vini talè, ann tann pou nou wè men. N ap gade pou nou wè men. Enben sa n ap fè men, ann ret tann pou nou wè men. N ap gade pou nou wè frè. Ou konnen ou se yon zanmi pou mwen, m konsidere w kòm yon sè m. M renmen w anpil, m toujou ba w konsèy, bay sa yo. M toujou vle pou m ba w konsèy. M pa ta renmen demen si Dye vle pou w ap di ti gason an li renmen w, li sesi, li se lòt bò. Demen si Dye vle pou w ap soufri. Ou konnen lè w ap soufri, li p ap rete m byen mwen menm. Sèl konsèy m te gen dwa ba ou, avan w ta al lage kò w bay misye a, paske l ap montre w li renmen w, sa ka rive w menm ou kouri al lage kò w ba li paske l renmen w, li renmen w. Paske jan m wè w gentan ap mete w la, kòmsi w gentan, m pa ka konprann ou menm. Sèl konsèy m te gen dwa ba ou, se jis pran tèt ou avèk ti bway sa. Kòm m poko rekonèt li a tou. Lè w rekonèt li w ap renmen l, w ap wè l. Non, w ap wè l, w ap wè l ke l renmen w. Bagay yo pa konsa, e pa konsa m pral wè l renmen w non. Non, m ap nik gade l konsa epi m wè l. Ok, kòman w ka di m ou ka wè lè yon moun renmen yon moun? Lè yon moun vle yon moun. Èske w ka di m? Lè moun nan renmen w, se pa paske moun nan ap di w, oh chérie je t'aime, ou se bèl timoun, ou sesi. Se pa sa ki enpòtan. E pa sa k pral montre w li renmen w non. Kisa k pral montre w ke li renmen w? Ban m di w cheri, kesyon sa w poze m nan m gentan reponn ou li deja paske tout konsèy sa m ba ou la, m panse m gentan di w konsa, ke lè yon moun renmen w, se pa paske moun nan ap di w ou bèl ou sesi. Antouka, tout konsèy sa yo m ba ou a, si w vle pran yo, w a pran yo. Paske ou se yon sè pou mwen. Sa vle di si w vle pran yo, w ap pran yo. Cheri, m pa di w m pa pran konsèy ou yo. Tout bagay la, tande. Ebyen, ok. M gen pou m al rive kote l la. Epi, m gen pou m prezante Ok! Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Yo men, e mizik ou ta soti a menm? Yo men, m ap travay mizik sa, ou konnen akoz e a Wendyy m ap travay mizik sa men, akoz ti fanm nan misye jwenn nan baz mwen, yo, misye bay anpil reta nan bagay sa yo frè. Shit, konsa misye ye yon moun. Epi tou men, nou gen youn la nou fèk lage la ou poko tande men? Non m poko tande l non men. Yo di li pa ka manyen nou men. Shit men, ou pa janm banm tande bagay la men. Yo, apre men, lè misye vini m a gade pou m wè si m ka fè ba w tande l li sou telefòn misye a men. Fò fè sa men. Yo, madanm ou nego nou pral manje, domine tout blòk la tout kote. Gen, gen nego tout kote, madanm ou nego mwen pral fè krèy, pa okipe pou ti fèy. Oh. Eh, mesye, sa k gen la? Oh, oh, yo, sa k gen frè? Yo, sa k cho menm? Ah, monchè, ah, mwen kraze baz, monchè, men. Ah, ou kraze baz, monchè, men, akoz ti fanm nou gen ou kraze baz, monchè. E pa vre, monchè, fanm, monchè, ou konn bon e mizik ki tout nou, se pasyon nou, se mizik, monchè. Yo, baz kraze nèt, monchè, baz kraze, men nou kraze baz nèt, wi, frè. E pa vre, monchè, ou konn fò m travay pou m voye bon nouvèl, monchè. Yo, nou la lontan, wi, men, n ap tann ou, men. Epi apa maji, apa maji, tout bon, sa k gen de nouvo? Yo, nouvo mizik la nou fèk lage a, men, bay misye tande l nou, men. Oh, e vre, papa, yo pa ka manyen bagay k ap fann moun nan moman an la, papa. Anplis tou, misye gen youn nan l pral travay la toujou, wi, men. Mizik sa k rive sou tout moun nèt, papa. Misye di m li gen youn li pral travay la, wi. Yo, kot m ap di w sa, bagay serye nèt, wi, frè. Eseye tande pou wè, men. Sa move! Sa move, sa fann moun pou bon, n ap travay, wi, n ap travay. Sa move, sa move, sa move. Bon, tout pasyon, tout rèv nou e pou mizik. Sa move. Yo, apre sa, kote w sot la menm? M te nan zanmi m nan. Oh, epa w pale, ou mete vwa anba lang ou, ou pa vle pale. Ki zanmi sa li ye menm? On zanmi. On zanmi, si se fi oubyen gason, e sa m mande w, m gentan konn se on zanmi w di m wi. On fi, cheri. On fi? Fi sa pa gen mennaj, li pa gen kouzen a kouzin? Oh, poukisa tout kesyon sa yo? Oh non, fò m mande w paske ou konnen le pli souvan ou toujou di fi yo. Bagay se ti bagay kòmsi ki pran grav nan jès. Apre sa, sa w fè? Se ou ban m di w, ou konnen bagay m te di m t ap di w menm. Ou konnen, m sot, m kite lakay mwen piti tou sa, kote m te soti epi pap m te gen yon ti zanmi m te alèz avè l anpil. Se yon zanmi fi epi apre pandan n t ap jwe konsa yon lè m rete kwè epi papa m te vin parèt. Non izi, ann ale izi. W ap wè yon lòt fwa, w ap wè yon lòt fwa izi, w ap pale ansanm avè l. Ann ale izi. L annik pran m, li di m l ap vin isi avè m tou sa. Apre sa, li te just vin pran m, li soti avè m, epi li vin isit la avè m nan Sendomeng lan. But, dèfwa m konn rete m ap panse avè zanmi an. So, kòmsi m konn anvi wè l dèfwa paske m sonje. So, sa ki konn ankouraje m, ki konn ban m fòs ak kouraj se ou menm, se prezans ou. Men m pa wè kounye a ou vin la ti figi w mare. So, w ap fè m tris. Ah, toutan, pandan w te ansanm avè m, w ap panse a ti zanmi w te genyen, pa vre? Non, pa panse avè l kòmsi nan nivo, nan plas ke w ye a, non. M ap panse avè l kòmsi de fason ke n te ye lontan, fason ke n te byen, nou te konn ap chill ansanm tou sa, so. Men, pa panse kòmsi, menm jan ke lè m nan kabann, m ap panse avèk ou, avè lè ke w pa bò kote m, e pa menm bagay yo pral ye. Se ke pral gen plizyè sòt de panse la. Kòmsi, ok, panse de yon zanmi avèk panse de yon amitye ke m gen avè w la, menm bagay la cheri. But ou genlè, ou genlè ok, ok, ok. Yeah, ou gentan fè m fè jalou. So cheri, an palan de sa, but ou konnen depi lè ke m vin isi a, m ka di se ou ki zanmi m e se ou ki fanmi m tou, apre papa m ou konnen. Misye toujou la pou mwen, li toujou konble m, epi li toujou ap ban m konsèy. Epi ou konnen lekòl la tou, toujou kenbe l di. Men ban m di w yon bagay cheri, ou konnen m tèlman renmen w, so fason ke m renmen w la m rete kwè menm si ke kè m te sal pa t ap gen dlo pou l lave l. Paske m ka di w se sèl rivyè kòmsi ki ka koule nan galèt lanmou. E m p ap ba w manti, pi bèl grenn flè pa m lè m jwenn nan jaden lanmou an se ou menm ke l ye. Wow baby. Serye. E si m ta di w, oubyen pran san m avèk tan m pou m di w kijan m renmen w e kijan ke m vle w, kòm m vle ret avè w, franchman, m rete kwè w ap toujou panse se bèl pawòl m ap ba w. Ou p ap janm kwè paske petèt gendwa nan vi w te gen yon lòt moun ki te blofe w deja e ki te fè w kwè nan li, ki ta rive brize kè w. So, ou pral eseye mete m nan menm plas sa, se sa fè kòmsi m ap just kite lanmou aji jiskaske ou jwenn verite a nan mwen menm, olye ke se mwen k ap di w li. So, yeah. M konprann ou, sa mwen menm tou. Se sèlman ki fè m santi ke m ap viv, ki fè m santi ke apre ou, m pa gen lòt moun ankò ki ka fè m santi m byen. Bae, so, m konprann. Men, fò di m wè volim ou fon ti desann. Se ke kòmsi se yon bagay, se pa kè w k ap di l. Yeah, m santi kòmsi bouch ou just bat li repete l, men kòmsi kè w genlè pa fè koneksyon avè l. E pa sa, baby. Se sa w ap di m ki fè m konsa. But, ou konnen se pou ou m espere. E se pou ou pou mwen travay avèk avni nou. Fòk nou panse depi kounye a rive demen. Love you, baby. Love you too. Ah, cheri, m pral ale wi. M pral fè yon bagay pou papi. N ap wè ankò. Ebyen ok cheri, so n ap wè talè epi swa ou rele m oubyen m ap rele w tou pou n ka wè. Ah, mwen, sa w pral fè la? M pral lakay la la, m pral jere yon bagay apre sa m ap fè w konnen. Atansyon ansanm avè m wi. Non, ou pa bezwen pè pou mwen. Tout bagay ap good. M ka ajoute sa? Pèso y ap ye, paske se yon peyi pèsonn ap viv la. N ap pale cheri. Sa pa gen pwoblèm. Bye. Yo men, n ap pale de sa men, misye ap pale m de yon ti fanm men, ou fin bay tout tan men, pou la tèt mizik la, jan w renmen mizik men, epi, ah, monchè men, fòk ou dwa soti mizik sa lontan men. E pa vre monchè, men kout m ap di w sa papa, m renmen fanm nan amò men, men w konnen tout pasyon m nèt se mizik monchè, m pa ka kite mizik pou fi men, men m renmen manzè vrèman men. Mwen m panse ti fanm nan pran tout tèt ou wi frè. E pa vre men, men di m non, kòman baz ye, kòman baz ye men. Travay nèg m di, madanm ou Yo, mizik sa n pral manje moun avè l. Yo, boul bagay monchè men, boul bagay, boul bagay frè pam. Drop sa papa, n ap tèlman mòdòp piti. Bon premye mizik m rete kwè men, n ap fè k ap tou fè hit papa pou n pase. Hit la, hit la al pral ye bendo l ye frè. Bendo. Oh, men mennaj mwen ap rele m aba. Yo, men sa m te di w la baz mwen. Yo, yo, m tou kraze baz. M te di w misye t ap kraze, m te di w misye t ap kraze baz la, fò kò e monchè. Kraze baz vre men, shit men. Gad jan misye ye men. Sa n ap fè men, n ap tou kraze baz men. An lage men. Oh. Pral travay lakay la la frè. Yo, n ap wè. Yo, pa gen pwoblèm non pita men. Ok. Ouh! Cheri solèy la cho anpil wi. Pa ti cho non. Jan m wè la genlè gon malfektè k ap jwe nan solèy la. Toujou ap bay blag. Oh wi. Pa pale sa cheri, ou te di w gon bagay ou te ban m. Wi, yon bèl sipriz li ye wi. Wè mwen m tou m fè yon sipriz, m met chemiz m te pran nan mòn lan avè. Apa sa fò w pote l pou mwen wi paske m gen pou m sot avè l tou. Pou m pote l pou ou? Non cheri, m pa di sa pou w fache, pote l pou mwen. Oh cheri m p ap rete non. Gon moun ki rele m la m p ap rete cheri. Ok. Oh. Te vwala! Salut Izi! Bonswa. Ou anfòm? Wi, m anfòm wi. Kijan w fè konn non m? Ou kwè Izi ap toujou chanje l? Ou kwè banm chenn sa m ap mete nan men. Bon m di w yon bagay cheri a, n ap viv nan yon mond ki piti anpil. M konn non w, m rekonèt ou, sa ka rive. Ou anfòm? Yeah, m anfòm men m yon ti jan etone paske m wè w konn non m men m pa raple m e m pa sonje ke m rekonèt ou mwen konsa. Bon m di w, ou pa bezwen etone, epi konn non m tou se yon bagay ou ka fè fasil. Jan m konn non w lan, jan m rekonèt ou byen, ou ka fè enfòmasyon. Men se kijan m pral fè, si m te konnen m t ap gentan fè l. W ap fè l. Ou konn kijan w ap fè l? Pi devan w ap konprann. Men m rete kwè si m konnen l kounye a la, l ap fè m pi byen olye se pi devan paske pi bonè se granm maten. Bon, anfèt sa w ap di m yo pa enpòtan, sa k enpòtan an se ke mwen te bezwen wè w, but m rankontre avè w e m di w fè rechèch w ap konn kiyès m ye. An palan de sa, m gen lontan m ap swiv ou. Demwazèl ki sot ale a, mennaj ou li ye oubyen kwa? Wi, li se mennaj mwen. pa bezwen konn pou ki. Bon, anfèt, m p ap rete non, paske mwen gen yon bagay trè enpòtan pou m al regle. N a wè yon lòt fwa. Men fò n pale, paske ou konn non m, ou rekonèt mwen, epi Non, bon, ti cheri a, sa pa enpòtan. Men di m sa k pase. Ah, pa... Non, lage sa pa. Men di m sa k pase. Mwen pa ka pale. Ok. Oh. Te vwala! Sa li izi. Oh! Men sa enposib. Kòman manzè fè konn non m? Li rive sou mwen dirèk konsa epi site non mwen. Izi! Men zon ou konn se pale. Anmè di m non. Papa, so, ou konnen lòt jou men, pandan m ap fè yon ti mache epi m kwaze ak yon ti dam deyò a. Lè annik rive sou mwen, li site non m epi l ap pale avè m. Depi lè sa, bagay sa ap etone m paske m pa rekonèt li, m pa konnen l. Bagay sa vrèman ap domine m anpil. Izi, ou konnen m toujou prè, m tande w. Ou konnen se ou menm sèl mwen genyen. Wi papa, men fason manzè rive sou mwen an, li jis rive sou mwen konsa epi li site non m, e sa sèlman k ap domine m nan paske se pou moun m te konn kwaze sou wout mwen deja, m fèk kwaze moun nan epi so men m pa rekonèt vizaj li, e sa k ap domine m nan. Humm! Sèlman Izi m toujou pale w, bagay fanm sa p ap itil ou anyen non. Papa sanble w pa konprann. Se pa nan stil bagay de mennaj non. But genlè w pa konprann fwa ta ou genlè konfonn de sa m di w la. E pa kòmsi pou mennaj mwen. Se ke se konnen m di w m pa konnen moun nan li just rive sou mwen epi sa etone m wi m di w. Izi, se lekòl m mete w wi. Non papa, m konnen lekòl ou mete m wi. Izi, degaje w pou fini lekòl paske m bezwen w pou m voye w pou aprann yon metye. Ebyen ok, mèsi davans papa. Ebyen m ap rete m ap vini. Ebyen ok. Antre non cheri. Salut chère. Kòman w ye? M va byen cheri. Kòman w ye cheri? Sa w regle menm di m non. Mwen la wi cheri. De jou an jou w ap vin pi bèl ou wè sa ye. Apre sa, Mwen la. Mwen menm silans lan swiv m te vrèman sonje w la vrèman wè. Apre sa di m non sa w regle menm ou manje pou sa? Mwen manje cheri. Wi. W ap byen pase wi cheri, pou jan m wè w vin joli la. De jou an jou pi bèl m wè w ap vin pi bèl. Wi cheri, m kontan wè w vrèman jodi an jan m wè w la. Vizaj lan byen pwòp, byen klere. Awa jan chalè ap tire. Bon, chalè sa menm pou jan m wè l rèd. Bon, gen lè bagay sa pa senp menm cheri. Non. Gen kèk pwoblèm, solèy la twò cho. Konnen m te vrèman anvi wè w cheri. Wi, wi. Anpil, anpil. Mwen pase. Ou konnen yon minit san ou, se yon pakèt bagay m santi ke m manke nan vi m. Toujou jwe wi. Jwe? Wi. Bon, ou konn sa deja cheri. Vin byen. Wi. W ap fè sa k bon cheri. Se sa wi. Bon, e sa m rayi li vin di w cheri, m pa ka ba w manti non. Ou pran apèl ou pa pran apèl la? Oh ah, zanmi yo k ap rele m konsa la. Ou konnen depi m bò kote w tout bagay klè pou mwen, m pa menm bezwen kòmsi anyen ankò, depi m avè w m santi m alèz. Non, ou pa pran apèl la, yo ka bezwen w, yo ka gen bezwen w. Ah, bezwen m pou kisa? Bezwen m pou m al ranse nan baz pandansetan yo vle pou m pa gen tan pou m toujou ap ranse. Ou konnen avè w m santi m alèz, ki bagay mwen pran apèl? Lè pou m pran apèl yo, m ap pran apèl yo, men pandan m bò kote w kounye a, ou konn tout tan m se pou ou cheri. Monchè, ou konnen ke de jou an jou ou fè m renmen w plis. Ou kwè sa w di an, cheri? Bon, m ta swete sa, m ta swete w toujou kenbe pwomès ou, paske ou wè m prèske abandone tout zanmi m yo pou ou. M pa ta swete w fè m wont, paske ou konnen m renmen w anpil, cheri. De jou an jou, se avè w m santi ke m alèz. Wi. Monchè, ou pèmèt m pou fè w wont. Ebyen, mèsi, cheri. Yo men, ou pa wè m pa janm wè nèg nan baz yo konnen. Jodi a se mwen ki vin nan baz la men. Sa k pase menm? Ah ou konnen nèg yo ap chache fanm yo. Ah monchè. Ah ou konnen menn nèg yo ap brase lari a menn. Ah pou kwè nèg yo dèyè fanm y ale menn. Bon men nou dèyè fanm nou ye la tou menn. Avè sa m fè bras wi men. Monchè, sa tcheke anpil wi papa. Oh, avè sa m brase mesye, bon di nou sa deja. Fò voye, fò voye bolo papa. Yo, avè sa m brase mesye. Chita non papa. Yo, m pa ba w manti, la gen bagay wi mesye. Yo, an palan de sa menn, e Wendy menn, ban m nouvèl misye non papa. Wendy, hey, si m di w pa kwè menn, nèg sa menn, avan yè misye nan baz ansanm avè nou, gon ti fanm, misye fin damou nèg, gon ti fanm ki rele misye apa. Misye mannik pran telefòn li l ale menn, misye, ah, m pa konprann misye menm menn. Pa bon mwen menn. Oh, konsa menm menn, misye kraze baz la menn. Ah, misye fin kraze baz la menn papa. Yo, an pale de sa, e Chpak di menn? Ah, monchè, misye al Ayiti la papa. Manman misye ap ekri yon bagay papye pou li pou l al, pou l pati menn. Yo, bay se ap di. Sa w di la? M jwenn ansanm avè misye toutan, misye pa janm di m sa non menn. Ah, e mwen misye te di sa papa. Yo, m pa ba w manti menn, m gon kliyan k ap tann mwen la pou m fè nenpòt 10 foto pou li. M te m di nou sa deja, bay yo se bras yo ye papa, m lage. Yo, yo, papa, m ap tann foto yo papa. Ya, m ap voye pou nou. Ya, ok menn. palan de sa papa, misye fè plizyè grenn foto pou nou la menm. Bon m pa pote non, m pral lakay la menm, m pral chanje m. Pou si ta kwaze a misye ankò pou l ta fè foto mwen wi. Pa gen pwoblèm menm. Ok menm, m prale. Ki moun sa silvouplè? Mwen menm sista. Oh, ou gentan rive? Oh wi. Oh cheri! Kòman ou ye? Mwen anfòm e ou menm? Antre, antre, m te tèlman anvi wè w. Mwen menm. Chita, mete w alèz. Wi. Kijan w ye bèl? M la. Depi avantyè m ap swiv ou nan kay la m wè w tris. Ou genlè gon pwoblèm? Wi. Mwen pap kache w, konnen se sista m ou ye, nenpòt bagay m oblije mete w alèz. M jis pa vle w enkyè. Ou konnen m ap di w, depi, ou sonje depi lè m te Ayiti an, lè m t ap viv avèk papa m nan. Yon fwa mwen gen yon zanmi m nou te adikte anpil, nou t alèz, bon m mèt di w m te menm renmen l pou mennaj mwen, depi m te timoun piti. Sa ki vin pase, yon jou n ap jwe, papa l vini, li pran l, li al avè l Sendomeng. Ou wè chèn sa w ap gade sa, la w ap gade la, se li menm ki te fè m kado l lè m te piti. Sa vle di m toujou sonje l, m toujou ap panse avè l. Donk, pandan mwen vin viv isi an, m al sou Facebook, mwen fè rechèch de li, mwen chèche non papa l epi mwen vin jwenn li sou Facebook. Mwen panse li t ap rekonèt mwen, epi lè m tounen nan zòn nan yon fwa, m ap mache avèk kiyès mwen kwaze l? Avèk yon lòt fi. Mwen poze l kesyon an, mwen mande l kiyès fi sa, li di m se mennaj li. Sa ki pi domine m nan, se ke mwen menm m sonje l. M nik wè l mwen sonje l, men li menm li pa sonje anyen de mwen. Ou konnen sa m ap panse ki fè m toujou konsa, ou wè m tris lan, se ke m ap panse pou m fè yon seri de bagay ki mal, pou m fè tout sa m konnen. Jis pou m ka fè mennaj lan kite l, paske m p ap kapab avèk bagay sa ankò. Oh! Sista. Jan w tande a, paske imajine w mwen renmen l, si m kite l al viv avèk fi sa, li p ap li deja pa rekonèt mwen, li pral abandone m nèt. Sa w di konsa cheri? Ou te mèt fè sa w vle, si li renmen mennaj li, li pap kite l pou ou. Ou konnen gason. Men non, se ke li te alèz avè m twòp, li te renmen, men mwen menm tou m renmen l, imajine w, kisa m pral fè? An verite sista, sa w wè m di w lan, toutotan m pa fè de moun sa yo nan diskisyon chak jou pou yo kite m, m pap janm sispann. Enben ou fèk kare fè kòm cheri. Se sa w wè pou w di m? E pa ou menm ki ta vle Ou ta sipoze di m w ap ede m, se avè w m ap viv. Se ou menm ki sè m, pa gen lòt moun. M pa ka ede w. Jan w wè m di w la tande. Jou w tande m mouri konn se lanmou sa k tiye m. Ou wè sa m ap fè a? Cheri, w ap tiye tèt ou pou gason? M ap fè l pou lanmou. Paske m renmen l e m ap toujou renmen l. Kwè m sou. Sèlman Dayana, lè gen rèl lakay makorèl, m pa ladann. Se ti sè m ou ye, m ba w yon konsèy ou pa vle koute m, antouka ou. Hey ti cheri m ba lò. M ka ede w ti cheri? Wi ou ka ede m. Si m byen konprann, ou menm ki mennaj Izi a? Wi se mwen menm ki mennaj Izi a. Poukisa kesyon sa a? Bon m di w ti cheri, pou pil enfòmasyon, Izi se nonm mwen. Mwen a Izi nou renmen depi lontan. Ah! Se konsa, se mennaj ou, pa vre? Ou gen anpil tande ou renmen ansanm avè l. Enben pa gen pwoblèm tande cheri, mèsi pou enfòmasyon dakò? Ou tande avè m la? sa w t ap di m yo se te verite, cheri. Kounye a ou wè tout sa m t ap di yo se te verite? Men, m pa t panse si l t ap fè m bagay konsa. Ou pa konnen ti gason te gen mennaj li. Tifi a jwenn mwen nan wout l ap fè m esplikasyon mwen. Kisa m te di w la? Lè w t ap pale m te di gason sa, ou pran ti gason sa nan tèt ou, li renmen w, li sesi, li sela. Bon, m pa t di w pou w te kwè nan gason, m pa t di w kòman gason yo te ye, li te mèt gen fanm men li pa t ap janm di w li te gen fanm, m pa t di w sa. Men jan l montre l, jan l t ap aji ansanm avè m nan, jan l te montre l jan l renmen m, m pa t janm panse si l t ap fè m yon bagay konsa. M pa t di w se konsa gason yo ye, depi yo fenk rankontre avè w, yo toujou ap chouchoute w, y ap kole nan tèt epi yo gen fanm yo nan lari a, m pa t di w sa. Ou te jis ap pran pòz ou. M te di w swiv li avan, ou pa t tande m. Kounya, m pa sa m te ka di w nan bagay sa, m bouke paske m te pale w twòp. Mwen byen renmen ti gason, mwen byen renmen. W ap pale ou renmen l toujou? A tout sa l fè w la? Sista, di m sa pou m fè non. Mwen renmen l wi. Se sa pou m fè. Ou toujou ap pale, kontinye pale di ke ou renmen ti gason sa toujou. Moun nan li gen mennaj li, e l ap mete w nan tèt li di w li pa gen mennaj, li pa dis, li pa dat. Bon kounya men fè ti pipèl la jwenn ou nan lari, y ap poze w kesyon. Kòman w ka konprann bagay sa? Ou toujou ap di se lanmou ki koz, se lanmou ki fè w sa. Ah men m renmen l tou, ba mwen l pase kote la pou m Pa pale m de ou renmen l toujou. Esplikasyon sa k pase a. Mwen pase kote l lan talè konsa l banm esplikasyon. Pase m pa ka, m pa ka, m pa ka nan bagay konsa. Ou konnen tèt mwen kòmanse fè m mal avè w renmen timoun nan toujou a. Men pase si m renmen l fò m ba w verite a. Ah ok, m pa rekont ou non, ou ka renmen l. Jis fò w pran prekosyon avèk fanm li genyen an tou. Ou ka konprann kounye a depi l fin itilize w dja li pral ba w paske li gentan gen mennaj li deja. Men sa k di w ti zèvèt sa e pa manti l ap ba w? Sa k di w pa manti l ap ba w, li vin poze w kesyon pou nèg li, sa k pou di w li pa t gen avan w? Nèg la t ap janm di w li te gen mennaj? Antouka sè m p ap di w anyen, ou se yon zanmi, ou se ou plis ke yon sè pou mwen, m toujou ap ba w konsèy. M te di w konsa, pou w al kouri al lage kò w bay ti bway sa. Kòm m pa renmen konnen li a tou, kilè m pa bezwen konnen sa. Antoulèka, kòm w ap di m ou toujou renmen l toujou, se lanmou ki fè w sa, se lanmou ki sesi, m pa gen pyès konsèy m ap ba w nan bagay sa ankò. Ya m fini nan bagay sa, m lage men m, m p ap di w anyen ladan l ankò, se jis degaje w renmen ti gason, rete avèk ti gason pou w gen mennaj. Mwen, m te tande sa w t ap di pitit fi m nan la wi. Kisa w te wè m t ap di l? Pase, ah, se ou menm k ap ba pitit mwen move konsèy nan kay la la. Papa, oh! Kòman w pale ak zanmi m nan la? Non, se konsa, ou konprann sa m la, se li menm ki fè w maten kòm apremidi. Ou pa gen manje, ou pa ka manje, ou pa ka bwè nan kay la. Men li pa t ap di m anyen, li pa t ap di m anyen mal, papa. Kòman li pa t ap di w anyen mal la? Oh! Ou te tande sa m t ap di l la? Wi, m te tande. M panse m pa t ap di l anyen mal pou w ta vin sou mwen konsa. Si w jwenn nou de a pale, ou konnen nou de a nou se zanmi, ou te gen dwa vin poze, ah, de kisa n ap pale la medam? Sa vle di si se yon bon konsèy m ap ba li, l ap di m se yon bon konsèy m ap ba li, oubyen si se yon move konsèy tou. Ou pa t sipoze parèt konsa jan w parèt la nan tonton. Non, men ok, m pa bezwen plis pale pase sa. Fout ou deyò. Papa! Fout ou deyò. Oh! Fout ou deyò. Cheri, n a gentan pale tande. Pa gen pwoblèm non. Oh, papa! M pa bezwen konnen kisa w ap di m nan la. Ah, m pa t panse sa. Antoulèka, al chèche konn sa pitit ou a. Ah, men ok, ale, ale, ale. Ou mèt soti, soti. Ok, m te fout li deyò, kounye a ban m al chita nan plas li a. Ah, papa, gen bagay ou pa dwe fè. Oh, mezanmi. Ay. Men ok. Esplike m non. Sa m pral esplike w la, papa? Ou pa esplike m sa li t ap di w la? Men lè l ap di m anyen mal, m pa gen anyen pou m esplike w. Chak jou nan kay la, e kounye a w vin di m bon mwen, sa m pral esplike w la. Men pa sa cheri. M vle pou w viv nan kay la jan w dwe viv. M pa renmen zanmi ap vin ban w move konsèy. Men l pa t ap di m anyen mal. E kounye a pou w ap poze m sa m genyen. Depi m gon prèske yon jou la depi m pa santi m byen e kounye a w ap mande m sa m genyen. E kisa w genyen? Kisa w genyen? M pa gen anyen. Ou pa gen manje lakay la, ou pa gen bagay pou bwè? Wi, paske w konnen e plen fal mwen sèlman k ap. E sa w vle, sa w vle? Ban m di w yon bagay pitit fi m. Paske se pitit fi m ou ye, fò w ka tande papa w. E fò papa w ka pale ansanm avè w. Ou konnen ou pa gen manman. Ou pa gen manman, se mwen ki manman w, se mwen ki papa w. Se mwen ki tout bagay ou nèt nan kay la. Si gon bagay k ap pase, fò w ka di m. Si w pa di m, se kiyès ou konnen w pral di? Hein? Enben, ou konn sa k pase? Kòm depi nan jou m wè gon bagay ou di gon bagay k ap pase w, Anben mwen m pa gen pwoblèm ansanm avè w, lè w deside a pou w di m nan, api mwen ou a rele m, wa di m sa. m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Se pitit fi m ou ye. Ou tande? Ou gen move konsa, ou vini wè m sa l ye menm bagay. Kote w pral la? Fon ti ranje kò w. Ranje kò w sou mwen. Sa w gentan gen la w move konsa cheri? Sa w gen la? M pa t panse sa pou ou ditou. Ditou pa m pa t panse sa pou ou. Men kisa, but ou just parèt m vini m resevwa w. Kote pòt la m potko ouvè a? Bon Izi, kòman w fè mantè konsa? Ou vin fè m kwè nan ou, mwen damou w, epi m te gen lòt fi la sou mwen? Men cheri, kote w jwenn ak bagay sa w ap di a? Ki lòt fi sa? M pa gen lòt fi non. E ou konnen byen se sèl ou menm m gen. E poukisa tout bagay sa yo la? Epi ou fè je ou chèch ankò ou vin di m ou pa gen lòt fi Izi? Se pa je chèch cheri, se ke m pa gen lòt fi a vre. E kote w jwenn ak bagay sa w ap di a? Mwen m respekte w tande. Wè kote jodi a bliye m, bliye m nan. Men cheri, cheri, ki bagay w ap fè la? Bliye m. Bon, ou genlè ap tande moun k ap pale. Cheri! Cheri! Yo! Men manzè mande m yon foto la wi menn. Manzè mande w foto menm? Sa w ap fè voye ba li menm? Ah monchè, m pa ka voye foto ba li menn. Bon pi bèl foto m gen yo se sou e nan men w yo ye menn. Ah monchè menn, ki zafè foto n ap pale la? An nou pale de sa ki pito menn. Non monchè, non monchè, m poko ka de sa monchè. Sa w fè a foto yo menn? Ah monchè, Ou pran foto w al vann mwen menn? M pa fè anyen ansanm avèk foto yo monchè, an nou pale de chwazi pito, pita m a voye ba ou. Ah yo, Swag G menn, misye Ayiti li ye menn, nan fè, nan bay manifestasyon papa. Ah, m te di w sa menn, misye gen kouraj pou sa wi nèg, misye gwo nèg vre wi apa misye ka fè l. Ah monchè, misye, ou kraze sa nèt wi papa, ou kraze bagay la nèt wi menn. E pa vre monchè pou m di w sa deja, misye gen fòs menn, misye chak bouda ponyèt misye nèg. Misye tounen Rambo Ayiti nèt wi nèg, nan manifestasyon pi boule nèg. Ah monchè, e pa vre monchè, ou kraze sa nèt. Antouka papa, nèg la genlè e papye misye ap regle la pou l pati la menn. Wi menn, misye e papye wi manman misye ap regle pou li la menn, pou l vwayaje papa. Se vre? Wi. Enben l ap enpòtan menn paske si nou pa papye misye vwayaje menn, l ap bon pou nou nan baz la menn, ou konnen misye se yon ti jèn ki te toujou ap ban nou bon konsèy nan baz la menn. Sa vle di, m regrèt m manke misye nan baz la wi, wi, e sa fè m mal la ankò baz. Baz la menn, e te nou 4 ki te nan baz la baz, bon misye ale menn, kounye a la e te nou 3 la menn. Bon kounye a lè mwen avè w ki nan baz la la menn. Bon, sa n ap fè la menn? Sa n ap fè, n ap toujou ba misye bri, lè misye rive lòt bò a menn. Epi misye ap big up nou. Alò e ka rantre nou lòt bò a tou wi menn, n ay bati baz la lòt bò pito menn. Monchè, sa w di a bèl bagay li ye wi papa, men m pa janm pale a misye tou non. Hello! Sa k gen la kòkòt? Sa k pase? Anfòm, e ou menm? Anfòm. M pa janm tande nan tèt mwen. M pa tande w baz, kote w ye menm isi? Kòman pou te tande m nan? M wè w lage baz. Ban m di w, an palan de sa, sa w regle? Pa anyen menm pitit. Ou konnen, m la. Depi otrefwa, otrefwa w te di m w ap vin lakay la, m chita m ap tann ou, m pa janm wè w. Non, sè m pa t gen tan. Oh bebe, m pot yon bagay pou cheri a, ou konnen se baz, baz pa m pi rèd. E sa m konnen. Bon m di w. Wè? Oh, mèsi kòkòt, mèsi. Ok, kounye a n pale bagay ki pi serye. Misyon m te voye w la akonpli. Ah, pitit, ou konnen. Ah, ou konnen cheri, bagay k ap domine m konsa wi. Ou nan bagay sa toujou? Ou pou m pa la non, moun ke ou ta ou renmen ke ou tande de nouvèl konsa, yon bagay konsa de li, kòman w t ap santi w menm? Ok, ey pitit, m pa t janm panse papa w te dwòl konsa non. An palan de sa cheri, m mande w eskiz paske ou konnen kòman granmoun yo ye. So m mande w anpil eskiz pou avan yè a. Menm mwen menm m te pale byen di ansanm avè l pou akoz de sa. Lè fi m rele manzè m esplike l bagay sa, li vire a on ray, mwen kwè l ap tou kite misye. E sa m ap tann cheri a, m pa ka tann. Bon sa w genyen, e pa paske w konnen m te ka ranpli misyon sa pou de vrè, sa w genyen w pa ka tann la? M konnen but, ban m di w. So poze w, ou voye 6 ou, m regle bagay la byen pou ou. Bon an palan de sa, ou konn sa m pral fè kounya? Nou gentan akonpli misyon 1. Misyon 2 a se ke fò w fon fason pou pran nimewo misye pou mwen jis pou m ka rive lakay li. Pa gen pwoblèm, si w mèt lage sa nan men m ka jere ti sa. Ou si ou kapab? Ya, ou konnen m ka jere ti sa. Kòm baz pa nou pi rèd, m konnen ou ka fè bagay sa. Ban m di w, an palan de sa, kisa n ap fè pita, ki pwogram, ki pwojè, kisa n ap regle menm? M poko konnen non. Ou pa janm konnen? Mwen menm ki toujou konnen. Wi. Men di m non, kote n ap lage nou la pita? Ou di m kote w vle, ou konnen kote w vle m prale. Pa gen pwoblèm non, n ap desann nan ti ba lakay la. Men an palan de sa, bagay serye, ou konnen jan m toujou pale avè w, m di w m renmen misye. Ya, so m konn sa, e m wè sa tou. Ebyen mwen fò m fè tout sa ki posib pou m gen misye nan de bra. Ya, n ap met manzè atè baz, byen rapid so, e sa l ye. Ebyen ok. Anben ann ale non, n ap fè yon fason pou nou akonpli misyon 2 a, paske nou p ap rete. Banm baz pa nou pi rèd so, n ale, n ap ale. Franchman cheri a, m bouke avè w, m bouke pale ansanm avè w, ke w pa vle tande m, ke w damou, se lanmou ki fè w sa. Se jis, m p ap ba ou konsèy ankò paske m pale w twòp. Ou konnen w se yon zanmi m genyen. M renmen w anpil, m konsidere w kòm yon sè m, m toujou ba w konsèy. Konsèy m ba ou, m pa bay sè m yo li. Jis, si m ba w konsèy sa yo ou pa vle pran yo, m ap jis ba w vag ou cheri, jis rete a ti nèg ou, paske si w renmen l, m pa ka di w konsa fòk ou kite l, e m se yon zanmi pou ou, fòk ou gen yon mennaj. Men, fòk w konn a kiyès w ap renmen. Depi moun nan gen mennaj li deja ou menm, ou panse moun sa li pral gen yon bon vi avè w, se jis l ap itilize w wi, li gen mennaj li deja. Ok cheri, m konprann. M ap bay sa vag. Ou si? Ya manman. Wi ok. Anben antouka cheri, ann ale non. Yo, an menm tan mesye, di m non, di m non, nou pa pran nouvèl Swag G? Monchè, Swag G, misye Ayiti la menm, mwen ap regle bagay pou li la pou misye vwayaje la menm. Bon bagay la. E ou menm an palan de sa, èske fanmi w anlè? Ah, ou konnen menm, m bay manzè vag papa. M te panse manzè se yon bon moun menn. M t ap met may nan street avè l, ou wè m te prèske ba nou vag pou li menn. Pandansetan menn, manzè blo m papa, manzè blo m bòd. M jis ap tcheke la menn, m bezwen yon ti fanm de nouvo, yon moun ki ka eseye konprann mwen baz. Youn ankò menn. Salut bèl timoun. Salut. Kòman w ye menm? Anfòm wi, e ou menm? Anfòm, bon, m pa konn si m deranje w non si w vle. Padon. E ou konnen m pap ka rete non, papi m ap tann mwen lakay la, m gen pou m sòti ansanm avè l. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non cheri. M panse n ap pale. Ou ale. Dakò babe. Bon, m pa konnen si m kòmsi m detounen w sou wout ou, men m felisite w anpil wi. Mèsi. Bon, m pa konn si sa ap deranje w paske ou prese, pa konn si sa ap deranje w pou ban m nimewo w pou n ka fè plis pale, konsa n ka vin devni yon zanmi. Non, m p ap ka ba w nimewo m, paske depi m pa rekonèt yon moun, m pa ba li nimewo m. Bon, sa gen dwa se konviksyon pa w, men m pa rete kwè l ap deranje w twòp non. Ay non, m pa kapab ba w li. Bon, m swete w ban m nimewo a. Ok, m ap ba w li. Paske yon bèl timoun tankou w, m pa wè kisa w pè pou bay yon Non, se pa pè, men m pa rekonèt ou. Se jis, ok, m ap ba w li. Ebyen, dakò. Pa gen pwoblèm, n ap pale? N ap pale. Dakò. Papi cheri, ban m di w, m vle eskize m wi pou jan m te pale ansanm avè w avanyè, paske m te vrèman mal anpil pou jan m te pale ansanm avè w la, aprè de m reflechi m vin reflechi, m te mal pale ansanm avè w, m mande w eskiz. Pitit fi m, pa gen pwoblèm cheri. Menm mwen menm tou lè m te parèt la, m te santi m te mal parèt sou nou tou, ou wè sa m nan. Malerezman se pou la premye fwa dam nan, m wè dam nan, m rekonèt dam nan, ou konprann sa m di w la, m te mal parèt sou li, m pa konn sa nou t ap di vre, men m konnen se yon move konsèy li t ap ba ou, ou konprann sa m di w la, m te mal parèt, ou konprann. Enben nou pa gen pwoblèm pitit fi m, ou konprann, pa gen erè k pa padone, ou konprann sa m di w la. Eskize m toutou cheri. Ou tande sa m di w la? Dakò papa. Ok cheri. Paske ou konnen papa w toujou renmen w cheri. Mwen menm tou. Ok. Ann al fè yon ti mache? Anben, ann ale non, kòm m te vin la ansanm avè w la pou nou te bay yon ti blag, ann al fè yon ti mache, ou konprann? Izi, ou pa di m kòman kouzin ou te lekòl la non? Ah, ou konnen, lekòl la fenk ouvri la. N ap bay kou, n ap mete gran may la epi pou n wè lè egzamen rive sa n ta fè avè l paske ou konnen fò m mete gran may pou m wè si m a pase paske m bezwen fini ak bagay sa. Monchè, l ap enpòtan anpil paske m pral voye w etidye pou w ka aprann tèt ou yon bagay. Wi, m ap fè sa paske ou konnen fò m mete gran may demen si Dye vle lè w pa la pou m ka etidye tèt mwen paske e pa tout tan w ap la pou mwen. Fò m ka fè yon bagay kòmsi pou m ka fè, pou m ka etidye tèt mwen yon bagay, fò m konn yon metye. Sitou ou te deja pale avè m, ou di w ap voye m al aprann yon metye, so l ap itil mwen anpil. Sonje, w a sonje m te di w yon pawòl. M te di w konsa, monchè, pinga w mete fi anfas ou menm, pase bat pou fini lekòl la pou w ka aprann yon bagay pou lè m pa la. Non, fi a nou pa ladan, men ou konnen fò nèg gen ti mennaj, fòk nou jere kò nou. Men ou konnen se lekòl la avan tou. Bon, apre lekòl la epi metye sa w tande a. M ka marye, m fè pitit tout bagay tou pa. Men m panse fò w ta fini lekòl la anvan. Wi, n ap fè sa, ou konnen se li menm ki avan. N ap jere tout bagay papa. Lekòl la enpòtan men. E pa, fò nou ka met yon ti fanm nan kay la pou nou manje. E pa ka chak fwa n ap manje manje gason. Monchè, sa w di a m konprann, men konnen bay yo, fòk ou ba yo bon ti jan, ba yo bon jan menm. Ou konprann sa m di w la? Wi, non, ou konnen. Tout bagay ap vini al pase al pase, men manje gason ap ba nou, ka ba nou gwo kè, gwo vant. Sitou lè w fè manje yo gen gwo sèl. Non, ou konnen manje fanm ansanm avè manje gason yo pa menm. Ebyen poutèt sa m di w pou w tcheke yon ti fanm pou met nan kay la. Di m non Katia, ou rekonèt ti jennonm sa? Wi, m rekonèt li wi, papi. Non, sa se papa w? Papi, ann ale tande. Ann ale. Are you all my brothers? Everything you know is in your mind. kò w menm. Depi m avè w m pa ka pa ri, ou konnen w fè m damou anpil. E mwen menm cheri, kisa m ap di menm? Bon, depi w avè m, m santi tout vid nan mwen konble, m pa gen okenn pwoblèm monchè. M toujou santi m fyè de ou, de jou an jou. Waw beb, epi tou ou konnen e pa dat map mande Bondye, m pa konn poukisa li pat fèm rankontre avèl, li pat fèm rankontre avèl, m santi m regrèt paske m vin rankontre w kounya la. Yeah baby, an menm tan sa cheri, m gon bagay pou m eksplike w wi. Kisa l ye la baby? Bon, avan sa tou cheri, m te gon relasyon wi, men m pa avèk demwazèl la ankò, koz li te fè m yon bagay ki vrèman frasan, tout moun m eksplike sa l te vin parèt ekstraòdinè ke m pa t ka eseye konprann li vrèman, malgre m te renmen l, men m p ap ka avè l. Bon, m swete w eseye konprann mwen nan ka sa. Bon m di w bèk, ou pa konn tande mizik ki di konsa, si w vle viv avè l pa kite l pa pase l la, se jis m pa bezwen konn pase w, se jis m vle viv avè w e m pa kwè pa gen pèsòn ki ka kraze relasyon m ansanm avè w la. Bon, m kontan sa chè dèske w eseye konprann mwen, paske m te renmen l vrèman, men jodi an jounen ou eseye konprann mwen nan tout sans. M espere ke mwen menm avè w pou nou gen yon bèl vi. M panse sa wi, m panse sa pa ka ba nou yon pwoblèm pou nou ta vin kite pou nou ka kontinye lèske w te gen yon relasyon deja. E anplis tou, m kontan paske w di m sa, paske si se te nan bouch yon lòt moun m ta konn sa, li pa t ap rete byen. Are you all my personal burden? Kèt mesye! Lòt fwa pase l gon bagay ki pase, sa k pase a m pa konprann li. Pase m avè izi nou chita n ap pale, pitit gason m li ye, si l gon bagay mal ki pase fò l ta di m sa. Pase m wè gon mesye k ap pase ansanm avèk pitit li, mwen leve, l al bobo Izi leve l al bobo ti dam nan, m wè mesye a pouse Izi. Gon bagay k ap pase, pase m ta renmen wè mesye sa pou nou ta pale menm jan avè de granmoun, pase de granmoun pou nou chita pou nou pale. E Izi pa di m anyen, m pa konn sa k ap pase konsa menm. E m te gentan pale Izi, m di Izi konsa, pinga l nan bay fanm deja, m te gentan pale Izi byen bonè. Bon, sa l ap fè konsa menm? M wè Izi ap kache m. Bon, nan tout fason, fò m te ka wè mesye a, pou m te ka esplike l men sa k gen. Paske se de granmoun, pase m wè Izi se pitit mwen, men Izi ap kache m. Bon, m p ap twò rete non, m ap tou leve m ale tou. Are you all my personal? Izi, ou anfòm? Si m anfòm ou mande la wi Katia. Wi, si w anfòm. Ou genlè bliye konbyen jou ou genyen depi ou kite avè m. Depi lòtrejou, m wè w avè papa w, m ale pou m salye w, ou repouse m. Izi, kisa k pase? M pa ti bebe. Epi tou, m pa t janm panse sa pou ou, ou t al gen lòt fi. ak mwen. M pa konnen si w te gentan gen nan anvan, m pa t janm panse sa pou ou. Se m vin la jodi a pou m met on fen nan bagay sa. Ok, sa ban m di w yon bagay. M rete kwè ou gen kè di anpil. Paske yo just di w yon bagay, ou pa menm di m kiyès ki di w, ou pa menm di m ki kote w te kwaze moun nan menm. Moun nan pa menm di w kiyès m ye, sof ke moun nan pa di ba w manti sou mwen, epi w just dakò avèk sa l di a, jis pou w ka met yon fen nan relasyon nou, pa vre? E pa jis pou m ka met yon fen nan relasyon. Kisa m pral di w ankò? Moun nan kanpe, li ban m non w, hein, li ban m tout enfòmasyon de ou menm, li di m se mennaj ou l ye, kounye a sa m pral fè l, sa m pral di a la ankò? Men cheri ban m di w yon bagay. Pa rele m cheri, pa rele m cheri, non m se Katia. Aprè de jodi a, wi, aprè de jodi a non m se Katia. Men ki prèv ke w genyen? Ki prèv ke m genyen? Prèv ke m genyen, m te gen yon moun ki te kanpe m nan wout mwen, li te di m se mennaj ou li ye. Oh manman! Sa pou di moun sa se pran fason l ap fè pou l kraze pwòp relasyon epi. Wi, li gentan, sa gentan kraze. Tou dayè m pa gen anpil pale anpil ankò. Men cheri ban m di w. Pa gen anpil pale anpil m ap fè ansanm avè w. Gad sa w fè m jodi a. M te byen renmen w Izi, m te vle w. Sa w gentan. Men ki rezon k fè w pa toujou vle m? Kòman m di ki rezon m pa. Se ke ou pa gen prèv de yon bagay ki pase, ou just rete konsa ou vle. Mwen menm lè m gen nèg mwen, m pa pataje l. Bagay sa m pa pataje l. Men cheri pa gen okenn tapaj. Men wè manman m pa fè nèg mwen konfyans, m pa pataje l. M pa t janm panse sa pou ou tande. Wè se pa pou mwen se nan dlo a pou m te lage w la wè. Men cheri poukisa tout vyolans sa yo la? Poukisa tout vyolans sa yo? Poukisa tout vyolans sa yo? Bliye m, apre de jodi bliye m. Se sa m. Mwen wè pa manman m pa fè nèg mwen konfyans, m pa pataje l, m pa t janm fè sa pou ou tande. Wè se pa pou mwen se nan dlo a pou m te lage w. Are you all my personal dreams? Sa k gen la menn, ou pa pri pou kò w? Yo menn, ou pa konn sa m ap panse la menn. Sa l ye la? E w k ap di m wi. M sonje ti fanm nan menn. Ti zo rat la monchè, sa w te panse avè l la menn. Cheri fanm sa vre baz. Chak tan m panse bagay sa m rive nèg. Antouka menn, monchè, m gon bagay pou m di w la tou wi menn. Men sa manzè te konn ap fè m. Manzè m te renmen manzè tou wi menn. Manzè konn ap fè m pase twòp mizè menn. Epi manzè gon kote m pa t fin renmen fason l tou. Manzè te sal tou menn. Epi cheve l ankò menn. L ap mache sal. A m pa t konprann manzè tou menn. Men m te renmen l tou menn. Ou konnen menn. A manzè fout ou kou monchè. Bon te dat dat tan sa ou te ansanm avè manzè menn. Bon. Kounya la baz la gen bèl plas la menn. Kounya nou ka wè de twa grenn k ap vin la toujou menn. A m poko wè yonn menm la non menn. Non n ap jwenn monchè, ou pa bezwen pè n ap jwenn. Ebyen nou gade pou nou wè menn. N ap konn poze n la toujou. Ok, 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 sa k pase? Dat m pa wè w. Kòman w ye cheri a? M anfòm. Bon m di nou sa k pase, m pa janm tande nou. Nou la, bon ou lage baz ou pa janm pase nan baz la. Non ou konnen baz pa nou toujou pi rèd, m pa lage nou non, an palan de sa ou konnen mwen t ap regle kèlke choz, di m non sa k regle, sa k cho. Nou la nou poze nou bon nou manke w nan baz la nou pa janm wè w. M la wi. An palan de sa di m non sa k pase m pa janm tande, nou lage m nèt wi. Nou pa lage w, ou pa pase wè nou nan baz la nou toujou poze la wi. Ah, de seri de bagay m ap regle, m pa gen tan. Sa k pase la menm? Ti grenn sa pou nou kote l la? Oh, an palan de sa m ap prezante nou Maylobi. Sa se ti mesye m toujou ap pale wi. Mwen se Maylobi menm. Rasta fòkè cheri. Ok, anchante. Maylobi. Anben, nou wè l gen bagay, sa vle di, nou konnen baz lan toujou gen. Gen bagay. La gen bagay vre wi. Enben, an palan de sa, sa k pase, sa n ap fè? Enben, n ap fete pou nouvo vini. Se sa n ap fè. Enben, ok, pa gen pwoblèm non. Enben ok, w ap pase nan baz ankò ansanm avè l? Sa move. Li tou nan baz wi, My Love, ou mèt wè baz lan, se baz nou li ye, sa vle di cheri a. Wouch manmi ya gen bagay, gen bagay manman mi. Ok, jan nou wè a. Ok. Dakò. Baz la pral rekòmanse ankò wi. Ok cheri. Ou konnen, m renmen sa wi. Ou konnen. Manman baz wi cheri. Pa gen cho cheri. Baz la pral rekòmanse pi rèd. Pa gen cho. Anben ann tou lage nou non. Nou pral fete. Ann fete. Are you all my personal belongings? Nimewo m bezwen. Oh, konsa menm? Ya, nimewo, e pa mande m esplikasyon non, m pa ka pran anpil. Bon, ou pa menm konnen menm ou just parèt sou mwen epi ou di nimewo ou bezwen. Ok, ou konn moun sa? Wi, se mennaj mwen. Ya, ou wè mennaj ou? E m ap di pa sa, se w ban m nimewo a. Enben ok, sa w ban m mete l pou ou. Ok, mete l. Men. Mèsi. Ou wè m montre w foto mennaj ou, ou mèt tann sa k ap vin dèyè. Yo, ki bagay w ap fè la menn? Sa k enpòtan kounye a se rele Izi. M pral eseye rele l. Li pa pran apèl la. Ban mwen. Alo? Wi, sali. Bon m di w, ou pa bezwen konn kiyès mwen ye. M ap di w yon bagay. Lè w vin kote m ye a, w ap konn kiyès mwen ye. Bon, anfèt, m ap voye ubikasyon kote m ye a pou ou, pou w vin kote m kounya. A, ou pa bezwen nan pale anpil nan, ki pale anpil m te avè w? M di w lè w vini w ap konn kiyès m ye, but just vini. Enben ok, dakò. M ap voye l pou ou. Kounya m ap tann li vini. Woy, kè m cho, m pa konn kòman m pral di l bagay sa non. Ou menm ankò? Salut. Lè fini jodi a ou pap deplase san w pa di m kiyès ou ye. Nan ki deplase m te ye? Bon m di w. Ou wè, mwen rele w, pa pou diskisyon. Mwen just rele w pou nou ka pale jodi a. Men ou pa janm vle di m kiyès ou ye, kijan m pral fè fè tout tan m ap pale avè w san m pa konn kiyès ou ye? Bon m di w, si m pa t bezwen w m pa t ap rele w. Si w te fè yon ti chita pou n pale, li te ka pi bon isi. Non sa pa enpòtan, paske m vrèman prese, m just wè apèl la moute san m pa konn kiyès epi m pran direksyon m vin la. Ok, kòm ou prese, bon m di w, chèn sa ou sonje? Dayana, mwen ba w sa pou toujou sonje. Mailory, ou wè m pral voye w la? Tout bagay yo kòmanse byen. Mete fanm sou ou pou w fè sa m pral di w lan byen. W ap di m pale vit sèlman, m konnen w. Ok, men sa w pral fè. Ou konnen kot Katia toujou pase nan zòn anlè a? Ok, men sa w ap fè. W ap tann kou l ap pase, w ap rele l. Mete je w chèch. Fè kòmsi sa w pral fè a se yon reyalite. Ok, sa pa yon pwoblèm. Ou konn sa w pral fè? W ap rele l, w ap di l Izi kite w pou yon lòt fanm. Mete moun nan ou, m di w sèlman. Ok. Mete fanm sou ou pou fè sa w pral fè a. Ok sè, pa gen pwoblèm sè, m ap jere sa. Ok, depi w wè manzè, m p ap rete. Depi w wè manzè pase, rele l, fè kòmsi w ap kriye, di Lizi kite w, sesi, se lòt bò, jis pou w ka jere tout bagay. Ok, m ap jere sa. Enben ok, m ale. M lage tout bagay nan men w. M kwè nan ou. Ok. Ok cheri a. Ya, bye. Bon, sista cheri, ou lage m nèt wi. E pa vre non cheri, se pa sa, ou konnen pwoblèm tan pitit ki fè nou pa rankontre cheri. An palan de sa, m gon zen pou ou wi pitit. Enhen, ban m zen. M gen yon mennaj pitit, e devine kiyès li ye. Pa di m, pa di m e ti patnè k te rele w avan yè a non. Fa ta di w te konnen. Pa di m pitit. Fa ta di w te konnen se li menm menm pitit. An ti tan m fè m pa wè w la ou gentan ap pran peyi a pou ansanm avè l. Non sèlman pran peyi a cheri, ou konnen nou pa pran peyi a pero nou toujou wè li toujou ban m atansyon. Ou wè, e kounya m vin wè lè w t ap pale m ke w te damou, m te toujou konn ap ba w konsèy ke afè damou m ou damou sa t ap ban m pwoblèm, ou te toujou ap di m se lanmou ki fè w sa. Se kounya m vin wè sa w te konn ap di a cheri. Paske m vin tèlman damou ti nèg sa. Wi. Felisitasyon pou ou cheri, ou gen mennaj ou damou. Kounya mwen menm mwen nan tristès la. Mèsi cheri. E ou kite avèk Izi an vrèman? Ya, m kite ansanm avè l. M kite ansanm avè l. M ban m di w yon bagay, èske kounya ou vin gen prèv ke lè ti dam nan te vin poze w kesyon an ke li se mennaj Izi tout bon vre? Ah, misye se yon vakabon li ye. Li vin, li kite a manzè, li gentan pran yon lòt fi sou manzè ankò wi. Kisa w di m la? Wi kounya e mwen e zanmi m ye ansanm avè ti dam nan. Ou gentan zanmi avèk manzè? Ban m di w yon bagay cheri, ou wè moun nan li te vin poze w kesyon, li te di w ke Izi se mennaj li. E ou konn kòman gen moun ye, moun nan gen dwa li jis bezwen vin chèche zanmi avè w ke li p ap zanmi w tout bon vre. So, m pa ba w konsèy pou w al ret zanmi avèk manzè non. Ah cheri, lè m di m zanmi avè l, pa tankou moun kole ansanm avè m menm jan m ye ansanm avè w la. Nou pale, nou zanmi so. Men pou fason ke w di m oh li se zanmi w kounya. M pa panse yon moun ki te vin poze w kesyon ke w te gen yon mennaj li di w li se mennaj li, kounya pou n gentan zanmi. Ah cheri, ou pa bezwen, ou pa bezwen bay. M pa rantre sou li anpil. M pa rantre sou li. M di w yon bagay tou. E kounya w vin mete sa m te konn avèk Izi. Baz li. Ah, se m konn sa wi, se yon vakabon fini. Vakabon fini. Bon ok bon m di w. Jodi an m serye avè w. Sa fè nenpòt 2 fwa nou kwaze. Chak m bezwen pale avè w, ou toujou ap inyore m, ou toujou kanpe sou yon sèl bagay. Di m ki desizyon w ansanm avè m. Men m di w, se pa serye m pa serye non, se ke ou pa ka di m serye. Se ke, imajine w m pa t sonje w. Si tout fwa ke w pa t montre m chèn nan m pa t ap janm sonje w. Paske chak kon lè nou konn ap pale, but depi lè ke m te fin kite Ayiti a nou pa janm rankontre, nou pa janm pale, ou pa t gen telefòn. Men non, gon pwoblèm, imajine w mwen m sonje w, kòman ou menm ou fè pa t sonje m? Bon, sa pral depan epi m pa t kite w konsa. Menm lè kounye a ou sexy men ou te pi timoun bagay sa yo, nou te nan yon laj de bebe m te ka di. Ebyen ok, an palan de sa, bon m vini jis yon dènye fwa. Èske w vle nou rekòmanse a zewo? Kisa w panse? Bon, pou m di w sa pral depan paske ou konnen m te gen yon fwaye. Li arive kraze. Ou byen di ou te gen, ou te gen, ou tande sa w di ou te. Wi, men, but ki fè m di m te gen, m ka di w tou, se fanm nan ki kite l, e pa mwen ki kite l. Jiske se mwen, m ka di li toujou mennaj mwen, men nan li menm li gen dwa panse ke m pa mennaj li. E rezon sa fè sa. Sa vle di nou p ap ka rekòmanse? Bon. Bon, m rete kwè si tout fwa ou menm avè m, but nou met tèt nou ansanm, nou mete, nou retounen menm jan ke n te ye a, jis fè kòmsi yon lanmou ki vin apre grandi, l ap pi bon pou nou. M oblije. Anfèt, m pa wè sa m ta di w. M jis vle kòmsi nou, jan w di an, rekòmanse amitye nou, epi nou tou kòmsi fonde yon fwaye, nou viv ansanm, nou renmen. Men m di sa deja. Nou tou rete? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. M swete nèg sa pa fè w menm sa Izi fè m nan non. Mèsi anpil cheri kè. M pa panse li ap fè m sa li menm pou fason li ap pale avè m. Kòm ou konn gason kòman gason ye. Ale, m pa vin kwè nan li a 100 pou 100 tou non. Pou sa ou di m jan Izi te konn ap trete w, bon li vin fè w sa kounya m pa kwè nan li avèk 100 pou 100. Men cheri, m damou. Ebyen ok, m kontan pou ou, ann ale non. Ann ale non cheri kè. Ey, mwen, se bon minit nan tan. Oh, ou renmen ankò? Non, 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 e pa sa w panse a wi. Sa toutan m pale avè w. Konnen, m pa nan pale anpil. Chita, kòkòt, m pa nan anpil pale anpil. M pa vin pale anpil. 2 minit m ap ba ou sèlman, ok? Ok, kòkòt, chita. M ap tande w, pale vit. Ok, ti cheri, tande. Izi renmen avè m depi lontan. Li fè m, li fin fè m kwè nan li epi l te gen men lòt fi m pa t janm konnen. Ou si de sa w ap di m nan la? Ya, m si, m si de sa. M kwè w ka padone m pou sa vre? Nou toulede pran nan menm kou a. Enben ok. Pa gen pwoblèm ansanm avè m. Men pa gen pwoblèm. Antouka m. Nou pran nan menm kou. Pa gen pwoblèm kòkòt. Bon m di w, antouka m pa gen zanmi bò isi a, èske n ap toujou ka ret zanmi pou n pale? Ou konn m fèk vin nan zòn nan. Kon bon m di w, m p ap fè w anpil konfyans paske nou te nan. Se ou m ap fè m konfyans o. Non, e pa de sa pou m fè w konfyans pou nou zanmi. So, nou ka zanmi, nou wè nou pale jis. Men pa gen pwoblèm. M pa konte sou ou twòp, ou pa konte sou mwen. Men pa gen pwoblèm kòkòt. Paske nou menm, nou pran menm kou. Ya, m pa vle pou lè w wè m nan lari pou w ap gade m alè bagay sa yo. Enben ok, pa gen pwoblèm. So, m te gen pou m sòti la, m ap sòti. Men n a pale, m ap fè w ti chita la toujou. Dakò. Ya. Ah, e konsa? Li avèk yon lòt fanm la? Monchè, m pa ka pase pou sa ditou. Se pa avè l m pa ka avèk lòt fanm. Jodi a, m ap fout met fen nan bagay sa. Dana! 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 Sa m fè la? Sa m fè la? Sa m fè la? Ou menm kap gade feyton sa nan moman an, m swete ke w pran sa kòm egzanp sitou pou nou menm jèn gason. Lè n renmen yon moun renmen l ak tout kè n, toujou fè l santi ke w renmen l. Renmen moun ki nan vi w la ak tout kè w. Istwa sa se te istwa Katia, Quindy avèk Izi Baka. Li ki te voye men Loby. al fè yon manti sou Izi Baka, jis pou Katia te ka kite Izi Baka pou l te ka retounen nan plas li. Ebyen, se konsa Katia te vin kite Izi Baka. Izi Baka te vin pou kont li. Li te eseye pataje sa ak papa l, men anyen pa t mache. E Katia menm ki te pale sa avèk papa l tou, jis pou l te ka fè yon bagay serye, enben se konsa l vin pase. Ou menm jèn gason k ap gade feyton sa ou jèn fanm, pran sa kòm egzanp. So, pa janm pran desizyon san ke w pa jwenn prèv, ke ou pa twouve anyen de sa ke w pral aji an. M swete ke ou kontinye swiv, pa bliye abòne, like, epi pataje link videyo pou ka jwenn plis videyo sou chanèl sa ki se DB Design.